Hey, sa k ap fèt? Bon retou nan videyo sa, nou se Alexandre Max Faubert. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab afiche, dezafiche osi ikon sou òdinatè oubyen sou background oubyen sou biwo an. N ap gade la, nou ka remake biwo òdinatè mwen oubyen ekran mwen an, li sèlman genyen Windows 10, sa vle di koulè an, etc. Donk, men pa gen pyès ikon la ki monte, e tandiske mwen genyen yo. Donk, m pral montre w kijan ke ou menm ou kapab afiche yo si toutfwa ou ta gen yon òdinatè, petèt yon moun jwe ladan l, epi lè fini, li pa afiche oubyen tou, petèt ou pa konn kòman pou te afiche yo e dezafiche yo. Ann ale. Donk, pou ke ou fè sa, donk, si l te dezafiche, premyèman w ap fè klik dwa, eskize, w ap fè klik dwa sou òdinatè a, epi lè fini, ou prale nan View, ok, so, ou wè View an la, m pa konn an franse sa l ap make, View, epi nou ap fè Show Desktop Icon, boom. Epi n ap ret tann, vwala tout fichye yo, oubyen tout ikon sa nou gen sou background PC an, yo gentan moute. Konsa tou ou ka gen yon laptop ou pa vle moun nan wè fichye ki sou sa oubyen pati ke w mete sou background lan, ou kapab dezaktive yo. Kounye a, nou sot wè kòman n afiche yo. Ann dezafiche yo. Nou fè klik dwa nan yon espas, se pa sou youn ladan yo n ap fè l, men se nan yon espas ki pa gen pyès, nou fè klik dwa, nou fè View, epi answit nou fè Show Desktop Icon, n ap dekwoche sa ansanm avèk ti V an, epi boom, yo tout ale. Donk, se te konsa ou te kapab wè nan pati sesyon sa a, ki se yon seri de videyo ke n ap fè, ki pale de enfòmatik oubyen teknoloji, yon ansanm de bagay. Donk, pou nou montre ou kijan ke ou menm ou kapab manevre, manipile yon òdinatè, etsetera. Yon ansanm de bagay ke ou menm ou kapab fè sou li, sa ke ou pa t atann. Mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo sa, si w te renmen pati sa, donk ou fin gade li, pa ezite ale nan playlist, gade yon lòt, e pataje videyo an, e di nou nan kòmantè a kisa ou te panse, e answit ki videyo ke ou t ap renmen nou pote pou ou. Mèsi, e pa bliye follow nou sou Facebook, Instagram, TikTok, e answit subscribe ansanm avèk chanèl la. N ap kwaze nan yon lòt videyo, bye bye, a la prochaine.